Fò m di nou, se yon djaz ki gen 3 gason devan l. Kanpe chante, se pa anwe. Yeah. M pa di moun atake m. Nou konn son ti landeng mwen ye, depi w atake m w ap jwenn. Kòman nou ye tout moun? Non pa m se Deviliver JM, se toujou yon plezi pou nou rejwenn nou sou chanèl sa ki egalman se Deviliver JM. Si w apèn rive, pa bliye klike sou subscribe ou s'abonner, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn videyo, okenn notifikasyon lè nou poste yon videyo. E ann ale! Roro ak Pouchon deklare ke Djakout Number One pa gen masisi, se 3 gason ki gen manch ladann. Sa se te deklarasyon Roro avèk Pouchon pandan yo tap jwe avèk Disip nan zòn Fort Lauderdale nan semèn ki sot pase la. Ann gade videyo an, pou n pa di ke n fè anyen, ann gade videyo an epi nou pwal wè kisa e kòman nèg yo tap trip sou sa. Ann gade. Se nou k met djaz la kote l ye a. Aplodi djaz nou. S on djaz flannè m genyen. Epi, fò m di nou, s on djaz ki gen 3 gason devan l. 3 gason. Nou gen 3 gason. 3 gason. Nou pa gen 3 masisi devan. 3 gason. Nou gen 3 moun a bon manch. Bon manch. Ebyen, tout moun konnen ke yo toujou ap kritike chantè Ekip yo kòmkwa mesye yo twò dous devan djaz la. Frap sa a, evidaman li pa t rive twò byen sou Shabba. E Shabba, nou konnen se yon nèg, lè yon moun tape Shabba, Shabba p ap rete pou l pa tape w back tou. Lè Shabba tande nèg Djakout yo frape jwè li yo, 2 frontmen ki devan djaz lan, e Shabba pa t pèdi tan, e imedyatman Shabba tande sa, e men kòman Ti Landeng lan te reponn mesye Djakout Number One yo. Ann gade. Yeah. E nou menm nan Ekip se konsa nou fè l. Sif ke semèn sa se kanpe chante l ye. Wi. Vin bay moun blòf. Kanpe pou chante. Kanpe bay vokal, e pa fè Kanpe pou chante. Shabba jwe, li jwe, li jwe. Mwen jwe. E se Bondye ki mete m. Mwen jwe. Bondye ki mete m la. Mwen jwe. Men se Ginen yo k mete m la. Mwen jwe. Mwen di se Bondye k mete m la. Mwen jwe. Ala jwe. Mwen jwe, mwen jwe, mwen jwe. Bay vag papa. Bay vag, talè yo rayi w. Semèn sa se kanpe chante l ye, se pa fè postè. Kanpe bay vokal tonnè. E pa fè postè. Fè postè, fè makak. Chante bay vokal. Shabba, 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 Shabba. Se pa kanpe anwe l ye, se kanpe chante l ye. Kanpe chante, se pa anwe. Se pa anwe, li chante l ye. M pa di moun atake m. Nou konn son ti landeng mwen ye, depi w atake m w ap jwenn. Ou pa atake yon ti landeng tonnè. Wè djaz, Shabba, wè djaz sa, s on djaz ki fèt tou beni. FTB, fèt tou beni. Depi w atake nou, sa w pran se pa w. Epi m pa jwe menm menm. Alò, kesyon ke n ap poze, èske sa ta vle tou di gen yon polemik ki kòmanse ant Ekip e Djakout Number One? Fòk nou di sensèman, nou konnen Shabba soti anndan Djakout Number One, gen anpil sekrè Shabba konnen de mesye Djakout Number One yo, e yo menm tou yo konnen anpil sekrè de Shabba. E alò, sa k te enteresan, se lè Steve Khe an pèsòn pran mikwofòn nan, si w ap gade nan videyo a la, misye pran mikwofòn nan, li kòmanse vide vokal atè, ok. E Shabba, ann gade videyo a pou n ka wè sa m di an. Bay vokal, e pa fè postè. Shabba jwe, li jwe, li jwe. Mwen jwe. Men se Bondye ki mete m. Mwen jwe. Bondye ki mete m la. Mwen jwe. Men se Ginen yo k mete m la. Mwen jwe. Mwen di se Bondye k mete m la. Mwen jwe. Ala jwe. Mwen jwe, mwen jwe, mwen jwe. Bay vag papa. Bay vag, talè yo rayi w. Semèn sa se kanpe chante l ye, se pa fè postè. Kanpe bay vokal tonnè. E pa fè postè. Fè postè, fè makak. Chante bay vokal. Shabba, Shabba, Shabba. Shabba. Se pa kanpe anwe li ye, se kanpe chante li ye. Kanpe chante, se pa anwe. Se pa anwe, se chante li ye. M pa di moun atake m. Nou konn son ti landeng mwen ye, depi w atake m w ap jwenn. Ou pa atake yon ti landeng tonnè. Wè djaz, Shabba. Wè djaz sa, se yon djaz ki fèt tou beni. FTB, fèt tou beni. Depi w atake nou, sa w pran se pa w. Epi m pa jwe menm menm. E Shabba li menm di Steeve Khé se kanpe chante li ye. Alò m pa konnen gen yon moun ki nan background nan sou Drasso di ebyen se pa kanpe anwe se kanpe chante. Alò se tout ekip lan ki mobilize pou frape tèt avèk Djakout. Kote polemik lan prale nou pa konnen. Eske se yon bèl bagay pou HMI la? M panse ke wi. Tou le 2 djaz yo kap benefisye de polemik lan. Alò, si polemik lan fèt pwòp, m panse tou 2 djaz yo kapab benefisye de polemik lan. Men selon jan l kòmanse a la, m panse ke la a, nèg yo mal kòmanse l, sitou de la pa de Djakout Number One, kote nèg yo ap trete chantè ekip yo de ti masisi, e devan Djakout se 3 chantè ki gen manch, nou pa gen masisi la a. E Shabba, m panse ke Shabba pa pral rete konsa, se si nèg yo pral fè yon frap ki pi di ke sa. Tankou Shabba di l, ou pa atake ti landeng, depi w atake ti landeng lan, w ap jwenn sa w ap chèche a. Alò, kesyon mwen vle poze, e pou kiyès djaz bif sa ap pi bon? Èske l ap pi bon pou ekip, ou di mwens l ap pi bon pou Djakout Number One? Repons lan se nou menm ki kab reponn li nan kòmantè yo ke nou pral fè. Antouka, si w apèn rive sou chanèl lan, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon ou di mwens okenn videyo ke nou poste. M panse ke ankò yn fwa se yon bif ki deja anonse la koulè, paske n konnen kisa Djakout Number One peze e n konnen kisa Shabibi ka fè, e il ne reste qu'à suivre pou wè kòman mesye yo pwal anfèt antame polemik lan ou di mwens antame bif lan. M pa ta swete ke l chanje d'une façon physique e li t ap mye enpòtan ke mesye yo kenbe l mizikalman, ok. Men se pa fason ke avèk de pwopo malsen ke Djakout kòmanse la. Antouka, non pa m se The Believer JM. May God bless you all. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse le compas. Que Dieu bénisse Haïti. Merci. M ale. Mami chérie, se djaz nou ye, ann chante. Yo mèt pale, yo mèt ranse, tout sa se vanite.